Bondye beni nou, Bondye beni nou. Chak moun k ap tande nou nan lè sa. Maten an, nou salye nou dans le nom de Jésus de Nazareth. Non pa m se frè Lisnel. E w ap wè kote ke nou ye a, nan lè sa se sou yon montay nou ye. E n ap chache Bondye. E malgre nou wè tan an fini nan men nou, nou wè tan an fini, se pwofesi Kris k ap akonpli. E ki fè maten an nou ka pran pye montay la. Nou se yon sèvitè k ap milite anpil. Maten an nou vin yon vèsè, yon bèl vèsè pou nou. E yon vèsè rekonfò. Yon vèsè chak fwa ke n ap gade videyo sa, nou mèt konnen Jezi Kris pa lwen a retounen. Paske Labib gentan di fò bagay sa rive pa la. Li te gentan di nan Sòm 91 vèsè 6, li te di nou pa bezwen pè okenn maladi ki ka tonbe sou nou nan mitan nannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. Men kounye a, epidemi an la fè aktyalite nan mond lan. E Jezi Kris te di fò bagay sa yo rive, fò pwofesi sa yo akonpli, e pou l kapab rive. Paske Labib fè nou konnen nan Matye 24, lè disip yo te pwoche bò kote Jezi Kris, yo t ap fè Jezi Kris kwè kòman yon tanp te byen bati. Men Jezi Kris te pwoche bò kote nèg yo tou, li te di nèg yo, gon moman k ap rive, p ap gen de wòch ki pral ret sou yon wòch. Men li te bezwen wè lavi nèg yo pito. Epi menm kote a, li te di, atansyon paske nou pral tande anpe bann fo pwofèt. Y ap vini, y ap pran pòz yo, y ap di se yo menm ki Kris la, y ap fè anpil mirak. E pwofesi sa yo akonpli. Li di lè n ap tande tranblemanndetè ap pase nan tout mond lan, li di konsa nou mèt kwè e li pa lwen a retounen l nan pòt la atò. Enben, maten an, e sa k fè ke nou vin a vèsè sa a pou nou maten an. E n ap fè yon kout lekti pou nou, se nan Revelasyon 22, vèsè 12, jiska vèsè 15, a la glwa de Dye. Jezi di, Koute, m ap vin talè konsa, m ap pote rekonpans m ap bay la avè m, pou m bay chak moun sa yo merite dapre sa yo te fè. Vèsè 13, Se mwen menm ki A ak Z, se mwen menm ki premye ak dènye, se mwen menm ki kòmansman ak finisman. Vèsè 14, Benediksyon pou moun ki te lave rad yo, pou yo gen dwa manje fwi pyebwa ki bay lavi a, pou yo ka pase antre nan pòtay lavi a. Mete nou deyò bann chen. Nou menm moun k ap fè maji, moun k ap fè imoralite, ansasen, moun ansasen, moun ki pa renmen verite a ki pito bay manti. Pawòl di Senyè. Maten an, avèk vèsè sa ke nou vini an, kote nan Revelasyon 22, vèsè 12, Jezi di, m ap vin talè konsa. M ap pote rekonpans m ap bay la avè m, pou m bay chak moun sa yo merite dapre sa yo te fè. Men Jezi Kris pa di lèzòm ni ki lè ni ki jou l ap vini. Sèl bagay li di l ap vin talè konsa. Men yon moun ki santi Jezi Kris pa lwen a retounen, se yon moun ki rete dan la santifikasyon. Se yon moun ki rete anba krent de Dye ki fè, sa k fè ke maten an, ki kote gen dwa wè sèvitè Bondye k ap milite, nou moute pye montay la, n ap lamante devan Letènèl. Paske nou gen yon esperyans, nou gen esperyans syèl. Nou gen esperyans syèl ki fè maten an nou gen rezon nou ka moute sou montay la. Paske pwofesi Kris yo fin akonpli. Paske apòt Pòl ekri nan 1 Tesalonisyen 5, li t ap di, Frè m yo, mwen pa bezwen ekri nou pou m fè nou konnen ni ki lè ni ki jou bagay sa yo gen pou rive. Lè l rive nan vèsè 3 a, epi l di, lè n ap tande moun ap di gen lapè toupatou, tout bagay byen sou kontwòl, li se lè sa n ap wè kòlè Bondye tonbe sou yo pou detwi yo. Se tankou se tankou lè doulè tranche sezi yon fanm ansent, p ap gen chape pou yo. Enben, se lapè sa a ki gen nan mond lan kote ke prezidan Repiblik Dominiken, li di konsa, si yon moun ou pa gen maskarilla, e se ke depi leta jwenn ou fò l arete w. Sa di, gen yon moman k ap rive bagay la gen pou l pi di toujou. Bagay la gen pou l pi di toujou, pase gen yon moman k pral rive lè legliz fin leve, legliz fin sot sou latè, pase gen yon rèy ki pral vini, se rèy 666, si yon moun ou pa pran mak de la bèt, ke ou p ap ka achte, ou p ap ka ni vann. Men ki fè ke nou vin a vèsè sa pou nou maten an, ke nou di, nou vini pou nou di Jezi Kris ap retounen. Chak moun k ap tande nou apami lèzond, ke nou di nou Jezi Kris ap retounen. Si nou potko ranje koze nou, Si nou potko ranje koze nou, chache mwayen aranje koze nou, paske tan an fini. Tan an fini, maten an ki fè ke nou ka pran pye montay la, e nou vin chache Bondye. Paske li di, si nou santi nou fèb, nou pa kapab, ki dè flo n ape pase, e Sovè a di, li reskonsab jwenn ak li nan lapriyè. Ki fè maten an ke nou jwenn, nou pwoche sou montay la, nou vin sou montay la, ke nou vin apwoche devan Letènèl, e pou nou, kòman m te ka di sa, e pou nou nouri nanm nou avèk lapawòl de Dye toujou, pou nou repase lapawòl de Dye, paske nan moman sa a, e tan an fini fò n ap repase lapawòl de Dye, paske se nan tan sa a, e Kris gen pou l retounen. Nou pa konn ki lè, men nou pa konn ki jou, e twonpèt la gen pou l sone. Men, bat pou nou menm, bat nenpòt lè ke twonpèt la sone a, e pou nou ka ale nan retou sa. Pase, si yon moun ou mouri, Labib fè konnen nan 1 Tesalonisyen 4, vèsè 13, li di, Au son de la trompette, mò an Kris yo resisite an premye, e nou menm ki vivan, nou gen pou nou transfòme al rankontre Senyè a nan dezè a. E si nou gentan mouri, nou pa asèpte Kris, kibò nou pral pase letènite nou? E ki fè maten an ke nou vin di nou, Jezi Kris ap retounen, li pa lwen, li pa lwen pou l retounen, paske pwofesi a akonpli. Se la m kite nou, ret ak Bondye, ke Letènèl